Prière du matin du mercredi 21 juillet 2021. Adorable Père Céleste en Jésus-Christ, Papa mwen ki nan syèl la. Mwen egzalte non w, mwen louwe non w, mwen di w mèsi, mwen ba ou glwa, onè ke ou menm sèl merite. Mèsi Seyè pou gras ou, mèsi pou amou w, mèsi pou mizèrikòd ou. Mèsi Seyè pou tout pakou ou te pèmèt mwen te reyalize nan joune yè madi a e rive aprèmidi aswè. Dòmi, leve, wè yon lòt nouvo jou. E mèsi Seyè pou limanite antyè, pou chak moun. Seyè, osi pwòch mwen, chè a mwen menm, Seyè, ou te kouvri, ou te pèmèt reyalize tout pakou yo te gen reyalize, Seyè, sa ki petèt te ka nan vwayaj oubyen kèlkonk aktivite ou te pèmèt yo pase nan byen e wè nouvo jou sa maten an. Yon nouvo jou, o Dye Toupwisan, pou nou kontinye avèk labè nou. O Seyè, nou leve nan pla men beni w nan bon maten sa. Tout migran ayisyen, o Dye Toupwisan, ki nan lòt peyi etranje. E tout sa yo, Seyè, k ap travèse fwontyè an fwontyè, o Dye Toupwisan. Tout pèp ayisyen an e limanite antyè, chak moun ki chè a nou menm, o Dye damou. Kontinye mete prezans ou, pwoteksyon w, direksyon sou yo menm, Seyè. Kouvri yo, o Dye damou. Nou konnen anpil fwa gen aksyon ki pa jis, o Dye Toupwisan, ki pa legal. E nou konnen w se yon Dye ki jis. Ou se yon Dye ki renmen tout bagay dwat, menm jan David di. Men osi nou konnen, Seyè, ou se yon Dye de konpasyon, de mizèrikòd. Kris te vin mouri sou le bwa di Kalvè. Li fè nou mizèrikòd, mizèrikòd renye sur la jistis. Anpil fwa se sitiyasyon, Seyè, ki koz lèzòm aji a fè de seri de aksyon pou yo kapab jwenn yon fason de viv a miyò. Genyen ki pa fè l, genyen selon konfyans yo. Men o Dye Toupwisan, ou konn kè chak moun. Konsa nou remèt chak ki te leve maten an, ki al nan travay, Seyè, ki sou wout. O Dye Toupwisan, ou konn non yo, ou konn adrès yo, ou konn sa yo nesesite, ou konn sa yo bezwen. Konsa, avèk konfyans nou genyen nan ou, bon Papa cheri, nou remèt ou limanite antyè e lavi mwen ak tout antouraj mwen, o non de Jezi. Amèn.